Bonswa tout moun, jodi a jan li ye retwouve l anndan legliz de Dieu Vivifiant kote ke m vin fè yon enstalasyon de 2 piti zye kamera avèk yon camcorder. Rete branche e n ap vin avèk plis presizyon sou fason ke m pral fè enstalasyon an. Check! Ok. Ok, e sa se youn nan piti zye kamera yo. Se brand name nan se Fomako. E nou tout nou konnen ke brand sa se yon brand ke m renmen anpil. Dezyèm kamera piti zye an, se yon lòt Fomako. Sa se yon lòt Fomako li ye. Epi camcorder a, men kote ke mwen mete li. Kounye a, ann al dèyè a. Ann al dèyè a ke pou n al fè open box la. Ok, kòm mwen toujou fè, m toujou fè yon open box avèk, si ke nou wè menm sa, konsa se travay m ap travay. Ok, kòm mwen te toujou fè open box la. Ok, joystick keyboard sa, se yon joystick Fomako keyboard, ke nou tout kapab wè l. Epi, sa se manuel la, sa se manuel la. Sonje, tout bagay ke ou achte, li toujou vini avèk manuel la. E sa, sa se keyboard adapter la. E la, sa se keyboard la. Sa se keyboard la. Bravo! Sa se keyboard la. Ann nou gade kisa ki gen nan do keyboard la. E lè ke ou gade, ou wè ke nan do keyboard la, nou gen RS232, nou gen RS422, nou genyen DC 12 volt la, li pa genyen bouton turn on, turn off la. Cela veut dire ke depi ke nou konekte l nan kouran, nou ta sipoze jwenn li limen. Ok, e kounye a ke mwen retounen apre lè ke m fin konekte keyboard la. Se vre ke m pa montre nou kòman ke pou nou fè daisy chain nan, men m sonje ke m te fè yon videyo. Nou prale anlè a e nou pral gade videyo sa oka ou ke nou ta renmen fè l jan ke mwen fè l la. Ann al sou tab la ke pou m al montre nou kòman sistèm nan ap fonksyone. Check. Ok, alright, e sa se 3 kamera nou yo. Sa se PTZ 1 an, sa se PTZ 2 an. But keyboard la li menm, ke m te gentan set up keyboard la, jan ke m te di nou an, e nou kapab ale anlè a, pou ke n al gade kòman ke m te fè enstalasyon daisy chain nan. Alright, e kounye a, an nou ale. Dabò, li deja sou kamera 1. Epi kamera 1 an, se sa ke li ye. Kounye a, m pral sou switcher a. Kounye a, m voye meni. Se li menm sa ke n ap gade la. Kote ke m ap move li. You see that? E mwen pan li. Mwen tilt li. Tilt li down. Mwen tilt li up. Mwen zoom jis dèyè a nèt sou mixer a. E sa se yon PTZ kamera 20x. M zoom li jis dèyè a. Epi, kounye a, m pral seleksyone kamera 2 a. Kamera 2. Cam 2. Epi, enter. Kounye a, ou sipoze jwenn kamera sa ki ap move. Bon, mwen mete kamera sa anlè, men kounye a ke m konsidere se sa. You see that? Yeah, you see that? Zoom in, pan, nou pan tilt, nou pan li, nou pral tilt li up, nou pral tilt li down. Bravo! Alright, keyboard sa, lè ke w gade byen, li genyen, ou kapab set yon preset, ou kapab cull preset. Ok, e gen de pozisyon egzak ke ou ta renmen ke kamera w, youn nan kamera yo toujou ye. Lè konsa ke ou kapab itilize yon preset. An nou ale nan kamera sa, ki se dezyèm PTZ kamera. Alright, sa se, ok. Kounye a, mwen set li. M set li, 1, epi m fè enter. Kounye a, m gen dwa vire kamera sa nenpòt kote ke m vle. You see that? E kounye a, m pral fè cull preset 1. Cull preset 1, epi ou fè enter, ou sipoze wè l vire. Boom. Bravo. Egal a keyboard sa, li pèmèt ou set up yon pakèt preset. Kounye a ke m fini avèk videyo a, mwen te kwè ke ou te vrèman enjoy ti videyo sa. E kote ke si toutfwa ke ou follow tout step ke m fè yo, w ap jwenn menm rezilta avèk mwen. Rete branche, m gon pakèt lòt videyo k ap vini. Sonje, ale anba ekran sou lamen dwat, klike sou subscribe, like, epi pataje videyo a avèk yon pakèt lòt moun ke ou konnen. Se te chanèl pa w la, nou konnen l deja. Pa lòt, chanèl jan li ye. Check. Yes.